Bonjou madam Corneille, e nou kontan pale avè w jodi a. Ou se yon, ka di, ou se yon granmoun, w ap viv bò lari, sou wout Boudon an. Wi, sou. Kijan w ye menm? Bon, e mwen menm, menm lè sitiyasyon an di vrèman vre, men lè m vin wè m pa gen anyen pou m fè, pou m viv, e mesye sa, ponyèt li kase, pye l kase, li gen yon bò ki pòv, sa vle di mwen menm, mwen lage kò m nan lari a, mwen chache vye bidon, mwen chache vye bout fè, pou m ka viv ansanm avè l. Ok madam, avan nou rive jiske la ou ka ban nou yon deskripsyon de jan w ap viv, èske ou ka di n kiyès ou ye, kijan w rele? Bon, mwen rele Cosette Corneille. Cosette Corneille. Ki laj ou? Bon, mwen pa itilize laj la, yon sèl bagay, mwen fèt an 64. Depi konbyen tan w ap viv la a? La mwen gen, bon, menm valè lè Jovenel genyen sou pouvwa e menm lè a mwen te vini 2016. Ou gen 5 an la depi w ap viv la? Wi. Men avan sa, ki kote w te rete? Bon, avan sa mwen te, premyè kote m te rete Site Solèy. Lè Site Solèy kòmanse cho, kounye a la mwen moute, mwen ale, m ale Nèrèt, mwen fèmen yon ti kay. Kounye a e pandan m Nèrèt la, kounye a bagay yo vin pa bon pou mwen ditou ditou, kounye a m pran lari, m pa ka peye kay. Menm lè m ta fè desant kay yon moun, men lè ou gen yon ke dèyè ou, moun nan ap ba w desant pou kont ou, men li p ap ba ou ansanm ak moun. Kounye a mwen oblije, se la m vin lonje kò mwen ansanm ak mesye a. Men avan sa, kisa w te konn fè menm toujou? Bon, m se yon moun ke m konn brase nan lari a, m achte vye mango, maye bannann nan, m lote l, maye vye veritab la, m lote li. E kèlkeswa sa m jwenn nan, mwen achte l, mwen lote l. Men kounye a ou pa ka fè jan de bagay sa yo? Non, sa k fè m pa ka fè yo, m te fè yon aksidan apre 12 janvye. Sa vle di pye m te vire, kounye a gon seri trajè m pa ka fè. Men nou wè w gen anpil boutèy atè a la, ki jan boutèy sa yo fè la? Mwen menm ki sanble. Sa pou fè yo menm? Kounye a, m sanble yo, m sanble yo, lè m fin sanble yo, mwen fè yo fè bal. M peze yo, m al peze yo nan konpayi. Ki kote w al peze yo menm? E, m konn ale GS, mwen ale Taba. E konbyen kòb konsa w ka rantre lè w al peze yo? Bon, sa vle di, mwen menm ki chache li a, yo pa ban m respè pou li. Paske moun ki achte l nan men m nan, e li menm yo bay respè, paske yo peye l pi chè. Mwen menm, yo ka pran l nan men m kenenpòt 2 goud. 2 goud? Wi. Konbyen, ki pi gwo kòb lè w konn pote ou konn fè? Bon, pi gwo kòb mwen fè e 1000 dola. 1000 dola? Wi, 1000 dola. Lè sa ki kantite w pote konsa? Bon, m ka pote 18 bal oubyen m pote 20 bal. Lè sa kòman w fè pote yo menm? Bon, yo gen kontak ansanm avè mwen, yo vin pran l anba nan wout lari kote m sanble yo a. Di nou non Corneille, kot pitit ou? M pa gen pitit. Ou pa gen pitit? Non. Men kote fanmi w menm? Bon, ou konnen depi w pa genyen, ou pa gen fanmi. E lè w genyen, ou Pòtoprens ou gen fanmi, la ou gen fanmi. Fanmi an di konsa m pral ka Kozèt, oubyen m prale ka Pyè, oubyen m pral ka Jak. Men depi w pa gen fanmi, depi w pa genyen, ou pa gen fanmi. Di nou non, ou ta renmen soti nan espas sa kote w ap viv depi dèyè ane a? Wi. Wi, m ta renmen soti nan kote m ye a paske l pa fè m byen. Men s on sèl bagay, e Bondye, e toutan m ap priye Bondye, mwen di Bondye, li kòmanse, fò l fini kanmenm. Paske depi w mete konfyans ou nan Bondye, ou pa gen dwa pase mal. E sa Mwen se prèske nan lari a la men m pa wè kay, m pa wè anyen menm. Kote w dòmi menm? Men ni anba tou wòch sa la m dòmi. Ou ka al moutre nou l? Wi. Ann al moutre nou. Koze pèp la, nou avèk Cosette Corneille, yon dam k ap viv nan lari sou Boudon an, ap esplike nou kijan lavi sitiyasyon. Koze pèp la, nou sou plas pou nou fè sitiyasyon an, nou kote l la. E vè pita Sa vle di sa e lè w dòmi? Wi, e la m dòmi. Men anba tou wòch sa. Wi. Men mwen la kwense menm, kòman w fè rete? Epi e pa ou menm ou sèl ki la? Non, nou kwoche nou. Sa vle di nou kwoche nou. Mwen menm mwen kouche la, mesye a kouche la konsa. Tankou lè lapli a vini, kote a, paske ti kòche kote m kòche a, m kòche pou ta. Men m toujou pridan bagay sa ke sa jan l ye a, li ka ban m pwoblèm. E yon lè tou, m gen dwa pa menm gentan leve pou mwen ale paske li ka tou konble m. Men ki pwoblèm ou konn genyen la menm? Bon, pwoblèm mwen gen la, e paske pou la, poutèt wòch la. Men pa gen moun ki konn vin ba w presyon la? Non, pa gen moun ki ban m presyon. Men se pou wòch la, e pou li m gen pwoblèm. Men ou di nou pa gen mwayen, se vre, men kijan w fè ateri la? Esplike nou kijan e la menm ki fè w vin dòmi anba tou wòch sa? Bon, sa k ke e anba tou wòch la m vin dòmi, pandan m te al lakay mwen, m t al okipe manman m, kounye a gen yon fanmi ki di m konsa, ki di m konsa l ap voye chache m pou mwen, pou m rete a 3 timoun pou li. Kounye a vrèman vre, mwen di a m pa prale. Kounye a, m gen yon bèlmè m ki di a ou mèt ale paske e granmoun ou ye, sou sant ou pa ka rete, wa ale. Kounye a vrèman vre m ale, yo byen akeyi. Li vin gen yon sè li ki antre, yo depòte, ki antre Pòtoprens, menm kote l depòte li vini an, e nan wèl mwen l vini. Tout sa m fè sa pa janm bon. Tout sa m fè sa pa janm bon. Kounye a mwen ale ke gon lè m ap lave yon rad, li annik, li di m konsa, e pa konsa m fè l. M di a madam, tann mwen, si m fè bagay la byen, w a tou kenbe m, si m pa fè l byen, w a voye m ale. Moun sa se travay w t al travay avè l? Travay m t al travay avè l. Li di m konsa, se figi nou k ap koute la. Li di koulangyèt manman w, langyèt manman w, langyèt manman w, langyèt manman w. Kounye a la, m di w p ap janm joure manman m ankò. Kounye a, menm kote sa, li te joure m nan vandredi, nan samdi m vini bò tòl la la. M vini bò tòl la la, mwen pwòpte epi mwen jwenn mwayen, mwen chache po. Menm kote m chache po a, e menm kote a m dòmi nan po a. Sa vle di, 2016 la, mwen vin la, m te vini bò tou wòch la la. Dezyèmman, lè yo vin leve mwen, mwen vini la. E la m dòmi. Madam, madam, madam Cosette, e avan w ale pi lwen, di pou tout entènot yo, pandan w ave bò lari an la, ki kote w jwenn dlo pou benyen, kote w fè bezwen w, eksetera. Bon, fè bezwen an, depi bezwen kenbe mwen, mwen desann yon bò yon raje byen lwen. Byen lwen, sa vle di gen moun bò isit, gen isit. M desann yon raje byen lwen, m al fè bezwen an. Dlo a, mwen gen yon tiyo k ap koule pi ba la kot mesye yo, e la m pran dlo mwen benyen. Di nou non, madam Cosette, si ta gen yon bagay ki ta pi enpòtan pou ou nan moman sa a, ou ta mande moun k ap gade w la, se kisa l t ap ye? Listen? Si ta gen yon bagay ki pli enpòtan pou ou nan moman sa a, pou ta jwenn, se kisa l t ap ye menm? Bon, yon bagay ki ta pi byen enpòtan pou mwen depi Bondye bezwen m, se yon ti kote kote pou m dòmi. Paske lè m ap dòmi la, li pa fè m byen. Li pa fè m byen. E ki kote ou ta renmen al? Bon, kote Bondye voye m nan. Se la w prale. E la m prale, men awetan zòn anba lavil oubyen Site Solèy, m p ap fè zòn sa. Ki kote w rete nan Site Solèy la? Anndan Belekou m te rete. Men kòman w fè menm pou manje chak jou? M konnen chak jou fò w manje. Bon, chak jou, sa vle di manje a depan de Bondye. Depi m soti nan lari, m di Bondye men m soti. E ou menm ki konn tout bagay. Li entèvyou a yon moun kanmenm ki pou ban m yon 100 goud, ki pou ban m yon 50 goud pou m vin manje. Madam Cosette, e kisa w voye kòm mesaj bay prezidan Jovenel Moïse, paske ou di tan Jovenel gen sou pouvwa e l ou genyen w ap viv anba wòch sa la. Bon, mesay m ta renmen voye bay Jovenel Moïse, men kòm nou poze m keksyon an, m ap ban nou l, men chak jou se la Jovenel Moïse pase 8 è di maten, 9 è di maten, midi, 3 zè aprè midi, 4 è aprè midi, e lè l pase yo li toujou wè m la. Li wè m nan machin li la, li wè kote ti bare a bare konsa, bare, e avanyè la mesye Flè yo mete sa la, li fè yon ti bare. Apre sa, tout lè l ap pase, ni pase moute, ni pase desann, e la l wè mwen, e la l jwenn mwen. E bon, mwen menm, mesay mwen. mwen menm pou m ta voye ba li, epi m ta di l konsa, sa m t ap di li a, li genlè gendwa pa pran l paske pòv Laza te sitèlman pòv, li pa t gen kote pou l te rete, li pa t gen manje pou l te manje, li t ale nan, li t ale anba tab lonbrich lan. Lè l rive anba tab lonbrich lan, e pòv Laza te jwenn mwayen li t ap, li t ap gade, li t ap wè si lonbrich la ta ba l yon ti grenn diri pou l manje. Lonbrich lan pa t fè sa. Men, nan mesay la, m pa wè, m pa wè ke si se lafen k touye non pòv Laza. Men, lè w leve maten, ou pa manje, ou leve aprè midi, ou pa manje, ou leve lòt aprè demen, ou pa manje, se lafen k pou touye w. Madam Cosette, Wi. Ou gen plizyè moun ki pral gade w la, dè milye moun ki pral gade w. Wi. Si gon yon demann ou t ap fè, se kisa l t ap ye? Ou mèt adrese w avèk moun sa yo, madam Cosette. Bon, on demann. On demann pou m ta fè, demann pou m ta fè a, se pou moun nan m ta mande l yon sibvansyon, epi pou l retire m anba twou wòch la. Madam Cosette, ou te kanpe, m pa tande mesaj pou Jovenel Moïse lan, nou ta renmen tande l. Ok, mesaj la la, mesaj m ap voye pou Jovenel Moïse, m ap voye di l konsa ke pòv Laza t ap mande charite, li te jwenn mwayen ke nonm rich la pa t ba li. Kounye a, mwen menm, mwen menm m pa ka, antouray Jovenel Moïse la yo, mwen pa ka kanpe devan yo pou m mande yo, men sou sèl bagay, di l pou, di mesay, m ap di mesay la, pòv Laza te mouri, li te moute nan Sent Abraram, e nonm rich la te vin mouri aprè l te cho. Voye mesaj la klè bay prezidan Jovenel Moïse. Wi. Paske li pral gade. Voye mesaj la klè. Wi, e pòv Laza, pòv Laza te mouri. Pòv Laza te mouri pa lafen. E nonm. Koze pèp la depi nan lari Pòtoprens, nou te vin fè ti pale avèk madam Cosette Corneille k ap viv anba yon wòch sou Boudon an. Li t ap esplike n nan ki sitiyasyon ke l ap viv depi 2016 e pou jiska 2021 an. Li toujou ap viv bò lari an e tout sitiyasyon difisil li. Sot esplike nou kijan bagay yo ye pou li. Lavi an pa fasil ditou. Nou wè, si l al fè manje. Al kote fè manje. Madam Cosette. Se la w fè manje? Se la w fè manje? Wi, e la m fè manje, wi. Ok. Kote chodyè w? Bon, chodyè a, m mete l nan yon bonm. Ok. Kote chodyè w, kiyè w, tout sa, kote yo? Bon, m te mete, m mete yo, m plwaye yo, m mete yo yon kote. Sa e bagay m sanble dekwa pou m ka fè de boule. Madam Cosette, ki bò sa ye? Fwa Frans. Sa e sa pral fè ti manje ou manje la? Wi. Ok. Ki manje ou pral fè la? Bon, m gen yon ti mamit diri m pral defann mwen avè l. Pou fè manje pou ka manje? Wi. Èske sa konn rive nan yon jou ou pa gen mwayen pou fè manje ditou? Bon, lè sa rive nan yon jou m pa gen mwayen ditou, m wè e volonte Bondye li pa ban mwen. M reziye m rete demen si Dye vle. Lè l ban mwen demen si Bondye, mwen, demen si Bondye vle, mwen di l mèsi bokou, paske se li menm ki kreye m, li poko pran souf la. fò l ban m manje. Ok. Ay kivèt e pou ka Wi, pou m ka benyen. Pou ka benyen. Wi. Ebyen, Madam Cosette, e Koze Pèp la di w mèsi. Wi. Nou salye w paske ou te dakò reponn kesyon nou pou jodi a. Wi. Dakò, mèsi. Mèsi bokou. E mwen kontan tou. Mwen kontan tou pou vizit la. Paske depi yon moun ka sonje w pou l pase bò kote w, li se yon bagay. Bondye voye l. Bondye voye li, li vini, paske gen yon rekonpans pou moun ki obeyi a Bondye. Dakò, mèsi. Wi. Bon, mwen menm, sa m ta renmen prezidan fè pou mwen, pase sa ke sa, li pase maten, li wè m la, li pase a midi, li wè m la, li pase aswè, li wè m la. Okontrè, menm lè l ap pase aswè, ou tande l fè pwop, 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 sa vle di e mwen l wè la. E nou de a ki la, leswa. Mwen menm, mwen menm, mesaj mwen ta voye ba li, mwen ta di l konsa, e mwen menm sa m pi bezwen an, se pase pou l ta vin fè yon bagay pou mwen anba tou wòch la, paske e la m dòmi. Prezidan, enben prezidan retire w anba tou wòch la. Retire m anba tou wòch la, paske se yon moun mwen ye, menm jan a prezidan. Ok. Ebyen, e yon mesaj pou tout entènot, tout moun ki ap gade w la aktyèlman la, Madam Corneille. Bon, mwen envite kèlkeswa moun ki t ap tande e moun ki alantou tou, e m te byen kontan paske e sèvitè yo te pase la pou yo te fè yon ti pale ansanm avè mwen. Mwen di Bondye mèsi premyèman e mwen di yo mèsi tou, mèsi bokou. Ou pa gen yon nimewo yon moun si moun ta bezwen antre nan kontak an kontak avè w? Pa gen nimewo oubyen moun? Ou pa gen telefòn? Silvouplè, ou ka. Èske ou pa gen telefòn? Non, m pa.